Ah, madanm ou la? Oy! Ouh! Oh. Kòman fi gra ou ye konsa? Ou pa swit anyen? Se pa banm vag tande. Ou poko vin la ou menm e pou manje wap vin mande. Sèl manje ou vo. Oh, madanm. Se tomat travay, se tomat gran manje. Sa se sur. Vye poul. Matant, m ap fè yon ti sòti, m ap vin tou. Kote w prale? M ap fè yon ti sòti. Ki kote w prale? M ap fè yon ti sòti, matant. Pa bò pa la, ou nèk leve w ap fè yon ti sòti. Lè l vini di l mwen sòti. Kòman pou m di lè l vini di l ou sòti a? Oh, sa pa anyen non, matant. Konsa ou ka pale avè m? Ebyen, degaje w al kote w prale a. Matant sa menm lage tèt li nan kot marise sou mwen l vle pase oraj la. Antouka, m ap sòti. Mesye! Kòmsi, jouskaprezan, mesye, mwen menm se Toma, m ap pran desepsyon anba bouch a madanm an. Sèl sa m pa kont li, non. M pa kont li. Paske se mwen ki te foure fyèl an mwen bay. M te sipoze wè e m kòmanse antre nan lay pou m pa te foure fyèl an mwen bay. Dekole ki al ban m on remèd. I di m pou pwason pwa. I pa di m si te pwa nwè osinon pwa blanch. M al pase vye pwa, m pa jwenn pyès rezilta. Misye genlè te vèg. M ap tounen kote l ankò paske se grandèt mwen ak grandèt li ye, fò m jwenn yon solisyon. Bonswa. Bon, m ta pral fè yon ti wout la. Men, m ka al ansanm avè w silvouplè? Mesye, depi maten ti nèg la leve l pati. M ta bouyi grenn bakala ki te mesye a, li leve l pati menm yon ti bwa l pa chache mete la pou mwen. E mwen m fin granmoun, kote m ka pot chay pakèt bwa sa yo? Ti konsa banm pwoblèm menm. Bonjou matant. Kote w te ye la ou? M te la matant. Ou te la, depi maten w leve w pati, kounya ou di konsa ou te la. Matant m te la, ou pa wè. M genlè m pa wè paske mwen m tout chèche m chèche anndan la mwen m pa wè w. Ou ta di tonton m pral achte yon linèt pou ou wi. Ou poko di m kote w te ye non. Matant m grangou la menm tan. Ou grangou? Ou ta lè kòm la deja m te fè manje a? Ki Ivy pa la? Ki kòman si Ivy pat la? La ou gason ti gason la? Bon tout bagay se ti gason ti gason. Sa se wòl paw pou al chèche bwa met nan kizin nan pou m fè manje a. E si m te soti yon tifi tou, kisa w t ap fè? Ebyen al manje sòti a. A ou mèt al, e pa soti soti al manje sòti a. E sòti te sòti al manje sòti a. Mwen renmen bwa m ap tann la pou m fè manje a pou m ka kite pou mesye a lè l vin la. Woy! Ban m ale non. Dekole! A, e sa m ap di? Kounye a m ap di konsa, depi m rive la m pa ka pa jwenn ou la. Bon, kòman nèg ye menm? A monchè nèg la vye nèg. Nou koze. Dekole. Pwoblèm yo poko janm rezoud non. Ou nan pwoblèm sa toujou? E pa sèlman fatig non. E pa sèlman fatig k ap kale nèg. Menm pwoblèm ou konnen m te genyen nèg, anyen poko janm ka rezoud. M pa konn sa pou m fè. Dekwa m te ba w on remèd. Men dekole, ou mal ban m remèd la, ou di m pou m pase on pwa. Ou pa menm di m si te pwa wouj, si te pwa nwè. M wè w ap mache tou prese, m ka ansanm avè w. Oh Jidou, kote w pral konsa cheri? Ah pitit, ou konnen ou pa ka mache nenpòt jan nan lari a. Talè a, m ap sòti, madanm nan pral di sesi sela, paske tomat la, m pa okipe l menm. Fò w pa fè sa, se matant ou gen. Ou menm w ale ou pran grenn pwa, w al pase grenn pwa. Men pa grenn pwa m te di. Men de konnen ou konnen lè nèg gen pwoblèm ou chache solisyon. Bagay yo, defwa yo parèt alanvè, ou te dwe di m ki pwa pou m pase a. Egare a se ou k fè l wi. M di w pase pwa. L ap ba w solisyon an. Epi ou pran yon pakèt grenn pwa ou pase. Yon bagay ki nan yon ti poban ki rele pwa. Epi ou pase l ou jwenn solisyon an. A men pito ban m yon lòt. Pito ban m yon lòt remèd, ban m yon lòt remèd natirèl. A de wè w te pran yon ti pwazon, depi maten w leve w chita la w p ap fè anyen. M pa konprann ou. Gade, gade, ou kòmanse frekan, w ap bat mwen ti pwazon. Enben pase bwa kòchon. Depi w bwè bwa kòchon an, tout bagay bon. Dekole, dekole. Nan kisa w ap mete m la? Enben m pa ka di w anyen ankò, m ba w pwa, ou pase yon grenn pwa. M ba w bwa kochon, ou di w pa konn sa l ye. M pa ka di w anyen ankò. Men ban m youn ki fasil. Bwa kòchon. Pa mete m nan bagay kòchon, kòchon. Se pa bèt dyòl long nan non. Wi. Men m pa vle pou mwen rankontre ak yon moun akote. Ah ok, mwen pa vle. Men ou konn se mennaj mwen. Ou konnen papa e mennaj mwen ye, bagay sa yo. M ta renmen fè w konprann jodi a paske m gen lontan ke m renmen w pa wè w la. Yon bèl timoun tankou w ap mache pou kont ou. Mwen cheri, pa gen pwoblèm. Hey! Hey! E pa Nayou? Nayou? Cheri, sa k pase la? Nayou? Ah, timoun sa yo se timoun zòn nan yo ye. Ou rekonèt yo? Wi, m rekonèt yo. Wi, timoun sa yo toujou sou nou. Pa rapò ak redi travay di. Kouman timoun sa yo a? Kouman timoun sa yo? M rekonèt timoun sa yo. Mwen 6 dola m bezwen mache pate. E cheri, ou pa gen lajan nan men w la? M pa gen kòb non. Ah, cheri, gade pou e ba yon timoun sa yo bay. Timoun sa yo toujou sou nou. 25, 25. E ou menm? 6 dola, 6 dola nou pa di sa. Enben, talè, talè, talè. Kisa nou ta pral di a? Sa w ap fè a? Kisa nou menm ap fè? Yo patnè pa m bon kòb la m ale tande papa. Cheri ba yo, ba yo, ba yo pou moun sa yo sot sou nou. Ou mèt sou nou, ou mèt pran. Men ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt pran fanm. Ye, fò respekte l. Afè tripotay la papa. Fouye fouye. E ou menm? Ou toujou cho nan afè, m pa menm ko benyen menm. M rèd nan fè stil sou moun. Li toujou renmen antre djòl li nan sa k pa regade l non. Gade l. Konpè Toma. Oh. Kòman bagay yo ye, Ansyen. Konpè Toma? Ansyen, e kote w la m ta pral rive la? Oh, oh, pa di mwen sa k genyen menm. Ansyen, Kòman bagay yo ye? Kòman aktivite yo ye? Ansyen, bagay yo pa bon menm. Bagay yo pa bon pou vye nèg ou menm. Sa k pase? Ansyen, ou konnen madanm nan toujou ap ban m deseksyon, jan bagay yo ye, kounye a la, m te ale kote Dekole, Dekole te ban m yon seri de remèd, yon sèten de bagay pwa, li pa t menm di m si te pwa nwa, si te pwa wouj. Kounye a la, m pa jwenn pyès rezilta non nèg. De ki bagay ou ta vle pale? Di m byen pou m wè. Ou kwè ta nan bagay sa yo ta ye, frè Toma? Non, men se solisyon m ap chache ansyen, m pa konn sa pou m fè ankò. Kòm se ansyen ou ye, m konnen ou ka ban m konsèy. Wi, men pou m ba w yon konsèy, fò m konnen kisa ou genyen, kisa k pase w. Madanm lan e pou li rele m ansyen, e pou li rele m. Ah, m konprann, m konprann. Ah! Non monchè, pa okipe ti soumoun ki kounye a vye bagay ti soumoun pral ba ou pou bwè yo, vye bagay sa yo pap itil ou anyen. Monchè gade, si se pou pwoblèm sa ou genyen, pwoblèm ou rezoud. Mwen menm, mwen menm jiskaprezan gras a Dye, gras a Dye, m finansye, ou wè kouman tout bagay ye, ou wè bagay yo. M finansye, men tout bagay anfòm wi. M manje manyòk. M manje manyòk, may moulen, ak lèt bèf. Se pou manje bonè chak jou, bwè ji, manje. Konsa w ap gade. Mwen menm, mwen menm, bon, mande, anba, anba, lè m pase anba, w ap wè jenn medam yo, se boure y ap boure yo sou mwen. Wi, gade yon solèy mezanmi. E mwen k ap rale kò m dèyè pa sa, men apresa. Mwen se plis se lam manje. Non, non, manyòk, manyòk, manyòk ak may moulen. Manyòk, may moulen, lèt bèf. Anben pa gen pwoblèm. Wi, wi. Monchè gade, ou wè lòt senmenn w a ban m nouvèl. Lòt senmenn w a ban m nouvèl. Pa gen pwoblèm, wi, wi. Vye nèg an. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Oh, Ti Vicky, kòman w ye la? Mwen trè byen, wi. Oh, sa fè lontan. M pa konn si m deranje w sou chimen w. Pa di vrèman, non. M pa deranje w? Non, ou pa deranje m. Ou bezwen bagay? Ou konnen e tèt grandèt nan zòn nan. M bezwen ti zanmi, yon ti zanmi tankou w konsa. Mwen menm ou bezwen fè ti zanmi avè l? Wi, paske ou konnen lè nèg antre, kòmanse antre nan lay, ou toujou ka gen yon ti zanmi ki pou ba w ti konsèy. Non, m pa ka nan ti zanmi. E tanke mwen menm, menm si ou wè m konsa, mwen se yon grandèt nan zòn nan. E bèf yo la wè, se yo menm m pral ba yo dlo la, chanje yo. E pa poutèt ou gen bèt la pou m nan zanmi ansanm avè w non, paske mwen pa nan nivo w. Non, sa pa anyen, sa pa anyen. Fè yon ti zanmi, sa pa di se lòt bagay ki ale pi laba. Ou granmoun m pa ka nan zanmi ansanm avè w, mwen se yon timoun mwen ye. M pa ka nan zanmi ansanm avè w, ou menm se granmoun ou ye. Ebyen se ki l fè la, n ap rewè ankò. Panse sou sa, e kòm ou siprann, ou ka pa konn si m t ap rankontre avè w. Pa gen pwoblèm, men m pa ta swete si w kanpe m sou wout mwen se de bagay konsa pou w ap pale ansanm avè m paske m pa nan. Non, sa pa anyen, sa pa anyen, nou ka fè ti zanmi. Non, m pa bezwen. Granmoun nan wè m sou wout mwen, la kanpe ap fè m pale anpil sou wout mwen la. Ey, sa granm joure konsa? Ah, yon granmoun ki sot gate san m nan wout la la. Sa k pase? Oh, li wè m, oh, l anvi fè yon ti zanmi avè m. Ou pa konn granmoun nan, yo di pa gen bann nan. Ey, non, se granmoun sa m konnen an, menm si pa gen bann, yon grandèt li ye nan zòn nan wi. Ah, madanm ou la? Oy! Ouh! Oh. Kòman fi gra ou ye konsa? Ou pa swit anyen? Se pa banm vag tande. Ou poko vin la ou vin menm e pou manje wap vin mande. Sèl manje ou vo. Oh madanm. Se tomat travay, se tomat gran manje. Sa se si. Vye poul. Ou kòmanse gate bagay la. Ou pa wè m ki bèt? Se poul ki gen bèk. L ap mache dèyè fèy pou bann nan lari nan raje a wi. Mwen konnen li ka byen jere w grandèt li pa fè sa. Poutèt li ka byen jere m nan pou m avèk yon granmoun. Sa sa fè? Ti pwoblèm bann nan sa pa anyen. Ti pwoblèm bann nan pa anyen. Ou ka byen jere kòb epi li ka ba w kòb baz. Oh! Pou kòb l ap m ansanm avèk yon granmoun. L ap jere w. Sa pa yon pwoblèm bagay fèy bann sa w ap pale a papa. M konnen w cho. E pou sa pou m ansanm avèk granmoun nan menm ke m cho? Li ka ba w ti kòb, moun nan gen anpil bagay nan zòn nan. Èske w kwè li ka jere m vre pou m ansanm avèk ti granmoun nan? Se sa k pa gen bann nan m konn kiyès li ye. Li ka byen jere w. Ou si li ka jere m? Gade, mouri ti kò dous la. Pa pale bagay afè bann. Ki bagay bann sa? Sa li pral itil ou? Anben pa gen pwoblèm, kòm ou di m pou m ka pran ti kòb nan men li ka jere m. Ok. M ap kase tèt li. Ou byen anvi bèl, gade tay. Pito e bèk la w te genyen. Kouman? Ou tande byen sa m di w la, pito e bèk la w te genyen. Gade, si w ap pale, pale klè. Sa te bon te wè la.